Bonswa, bonjou, kòman nou ye? Sa pral depan de kote w ap swiv videyo a. Mwen salye chak grenn moun ki pral gad videyo sa. Avan tou, m ap mande w ou menm ki pral gad videyo sa pou kapab kite yon like pou nou, epi abòne avèk chanèl la, kòmante de sa nou pral di an. Di nou si n gen rezon ou dimwens si nou pa gen rezon. E aprèmidi an, mwen chita nan balkon lakay lan, m ap vizyalize zòn nan. Pa bliye jodi an fò m di n byen nou an karantèn. Alò, moun pa sot, moun pa pran lari. Pou w pran lari fòk ou omwen gen yon pèmiso ki pèmèt ou pran lari pandan 2 zèdtan. Ou ka fè jis 2 zèdtan nan lari an, apre sa fò w antre lakay ou. E m ap panse avèk yon remak mwen fè antre nou menm Ayisyen. E Ayisyen li pi difisil, li pi fasil lè w ap gade pou yon Ayisyen, swa k ap sipòte yon etranje oubyen yon kèk lòt nasyon, ki di etranje, ki di lòt nasyon, e menm bagay lan, olye li sipòte yon Ayisyen parèy li. E rezon k fè m di sa, jodi an m gen 5 zanmi mwen, e menm zanmi konfrè YouTube yo, youtubè yo. Alò, gen 5 mesye yo ki rive a 1000 abòne, e yo jis bezwen e konplete 4000 è lan pou yo kapab, pou yo kapab, e kapab monetize chanèl yo. E monchè, sa vrèman tris. Pandansetan, e mesye yo kreye yon gwoup ki gen omwen 15 pèsòn. Lè w ap gade, yo chak chwazi yon jou nan semèn nan pou yo fè live. Si m di nou yon bagay nou p ap kwè m. Ou konnen youn nan mesye yo fè live, e mwen menm ki fè grenn moun, e mwen ki grenn moun k ap gade ti mesye yo nan live yo fè a. Ou konprann? E mwen ki premye grenn moun e ki dènye grenn moun tou k ap gade live ti mesye yo fè a. E pandansetan, si se te Strong ki t ap fè yon live, si se te Fednaelle ki t ap fè yon live, si se te swa MK ki t ap fè yon live, si se te lòt atis ki gen non yo, Widiana, e lòt moun ki gen non yo, tou sa, ou konprann, Milova, ou konprann, ki t ap fè yon live, ou t ap wè l, ou t ap wè l plen. Ou t ap wè l, ou t ap wè l chaje. Menm gwoup moun sa yo, ou t ap wè yo kouri al anba live moun sa yo pou y al gade. Menm sa m ap mande, kesyon m ap poze tèt mwen, si nou menm pwòp Ayisyen, nou pa chwazi sipòte Ayisyen parèy nou, ki moun ki pral sipòte nou? Ki moun nou pral sipòte? Ki moun nou pral sipòte? Mezanmi, m chwazi fè ti bout videyo sa, m p ap fè l long, omwen 5 minit m ap fè li. Mezanmi, li lè li tan pou chak grenn Ayisyen met tèt ansanm. E menm jan prenons le cas Chili la, lè w ap gade Kolonbyen an, li ini ak Kolonbyen parèy li, w ap wè yo tout, yo tout met tèt yo ansanm, sa yo fè barbershop, sa yo fè yon seri de bagay, sa yo fè bagay. Ekwatoryen an, depi w wè l nan yon travay la, li rele tout Ekwatoryen parèy li, li fè l travay. Yo met tèt yo ansanm la, ou gen dwa wè yon Ekwatoryen la, yo vin jwenn nan yon lokal la, yo tout rele lòt la, yo fè l vin nan lokal la. Poukisa nou menm Ayisyen, depi nou 3 yon kote divizyon? Nou youn pa ka sipòte lòt, nou youn pa ka ede lòt avanse, nou youn pa ka fè lòt la monte. Nou 5 p ap janm kab monte ansanm. Fòk nou youn dakò pou nou ret anba, pou nou bay youn monte sou kou nou, desuit answit pou youn, pou chak grenn monte youn apre lòt. Mezanmi, konfrè ayisyen, konpatriyòt parèy mwen yo, li lè li tan. Dayè, mond lan, kèlkeswa moun nan, li pa ka rive pou kò l vre, fò l gen yon moun ki sipòte l, fò l gen yon moun ki pase avè l, fò l gen yon moun ki monte avè l. Ok? Mwen ta di, mwen konseye nou, konsèy mwen pou nou aprèmidi an, an nou sipòte Ayisyen parèy nou. An nou sipòte yo nan kèlkeswa sa y ap fè a. An nou met tèt ansanm. Paske pa gen anyen k ka fèt, pa gen anyen ou ka fè pou kò w. Kit Ayiti, kit nan peyi etranje. Kit Ayiti, kit nan peyi etranje. Ou menm ki se yon youtubè, al sipòte lòt zanmi youtubè parèy ou an. Lè l lage yon videyo, li l, abòne l, pataje l. Li menm tou, mande l pou l fè sa pou ou tou. W ap wè, pezape, w ap wè nou tout ap gran. Men si w ret nan ou menm ou di w pap sipòte moun, lòt la di l pap sipòte w. Nou tout ap rete la dèyè nou youn pap fè yon pa. Antouka, konsèy mwen pou nou aprèmidi an, an nou chwazi met tèt nou ansanm, an nou fè yon efò pou nou met tèt ansanm pou youn kapab sipòte lòt. Se sèl mwayen nou kapab pèse. Pa bliye se te zanmi pa w, Emmanuel Vilmé k ap toujou la pou ou, k ap toujou disponib nan nenpòt moman pou toujou fè kèk bèl ti videyo pou ou e pote kèk bèl konsèy pou ou. Ou menm ki ta renmen jwenn yon kredi, pa bliye se nan Nokrepam w ap jwenn li. Nokrepam se yon sèvis finansye ki bay kredi. Yo pa kite w deplase al pran kòb nan bank e lè w ap peye tou, yo pa kite w al peye nan bank, yo pase pran kòb la lakay ou. Ou menm ki ta renmen jwenn kredi sa a, klike sou Emmanuel Vilmé, w ap wè videyo spot nou fè pou Nokrepam yo, e w ap gen tout enfòmasyon an gwo e an detay ak tout nimewo telefòn ou kapab rele. Pa bliye se te zanmi pa w, Emmanuel Vilmé k ap toujou la pou ou kèlkeswa moman an. Konsèy mwen pou ou aprèmidi an, se te an nou youn sipòte lòt pou nou ka rive. Paske si nou youn pa sipòte lòt, se rete n ap rete n ap wè youn ap rive, lòt nasyon ap rive, nou menm n ap toujou rete la nan ke kamyonèt la. Babay tout moun, ke Bondye beni nou, ke Bondye beni Ayiti, ke Bondye beni chak grenn Ayisyen k ap viv kèlkeswa kote nan mond lan. Tchaw!